Mwen te ap kalkile bagay sa, mwen m sezi mwen menm. Gade kijan Taïcha mezanmi avanyè, li pran Taïna l bourade l, li lage l sou yon chèz mezanmi. Mwen pou timoun yo menm manman menm papa, epi pou mwen pi pou pi piti a e konsa l ap aji avè pi gran sa. Mwen m se yon bagay mwen menm m poko janm ka fin kakabilye bagay sa mezanmi, m pa konprann kote tifi sa pran san sa mwen menm. Pou lòt la pi gran pase l pou l ap aji konsa ansanm avè l. Mwen m poko konn bagay sa menm, m pa konn sa m fè tifi sa, tifi a anvi pran kay la nan menm isi a la. Taïcha Oh bon m te sòti m antre ou jwenn mwen chita la, ou vini ou pran telefòn ou depoze, epi ou antre ou al nan limèl la ou pran dlo epi. M pa t wè w. Mwen m pa konprann kisa k ap pase nan kay isi a la. Kisa k ap pase manmi? M pa konprann ou nan kay isi sa la menm. W ap vle, ou genlè bon byen di ou genlè vle mete m deyò nan kay la. Oh manman. Oh kòman w ye la? Ou te anndan? M te la wi. Nou pa m pa pati. M te la. Kòman ye la? Lè mwen limena sa t parèt la li jwenn mwen chita la li lage telefòn li sou tab la epi l al nan nebèl la l pran dlo pou l bwè, li pa menm salye m menm. Bon manman m la ou pa salye manman m, sa k pase konsa menm? Ebyen ou granmoun kay la oubyen manman m ki granmoun kay la? Gad yon pwoblèm mezanmi. Kòman sa m ap di w la ou pa konnen? Manman m se gran, e li menm ki manman nou. Oh oh! Kisa m wè la e Taïcha? Poze mande chèz. Hein? Met dlo sa pou limena a. Oh limena a sot pran anndan nebèl la wi. M pran sa vanse pi lwen. Oh oh! M t ap pale w de Taïcha men sa k Taïcha kounya. Taïcha, sa m wè la? Mwen mèt tou di m si m mèt pran yon baton ba ou pou m met ajenou, pou kale. Mwen mèt tou di m sa. Pou m kale, ou pa pou kale la. An men o, pou jan m wè w ap reyaji nan kay la la? Taïna pi gran pase w gade kijan w ap aji, y ap manyen w w ap di retire men w sou ou. Sa w vle di m la? Men, m gen dwa avè m nan. Kòman, e pa gran sè w li ye? Ou pa, kòman w ap pale avè m la tou? M pa konprann ou. Hein? Taïcha sa twòp pou moun nan kay la, tande manman. M pa konprann ou kòman w ap pale avè m la. M pa konnen. Ou pa konnen? An menm mèt met ajenou pou bat mwen? Di m si mèt met ajenou pou bat mwen? Si e kale ou bezwen kale m. Oh, sa ki anmègde m konsa, oh. Oh, eh, men ou pa tande? Taïcha! Si w pa konn byen avèk Taïcha sa nan kay, an, men. Non, Taïcha vini m ba l Taïcha. Men, ban m chita. Men sa k te rete a. Men Taïcha pran kay la nan men m. Men sa k te rete a. Men mwen. Eh, vini m ba l, kanpe la m ba l. Sa w fè la? Kisa m fè? Kisa w fè a sa w di m la? Pou y ap pale avè w pou w vire do w ale. Sa w fè m la? M pa konprann ou. Hein? Ou wè fè atansyon. Fè atansyon Taïcha. Ou tande sa m di w? Fè atansyon avè m. Men sa k Taïcha? Ou tande sa m di w? Fè atansyon avè m. Paske m pa konprann ou nan kay isi a la. Oh oh. L isi a la wi. Mwen k kòmande l. E pa ou menm ki kòmande l. E mwen k kòmande l isi a la. Sa w fè? Oh oh. Pou Taïcha sa. Oh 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 oh. Tiye manman m nan kay la la. Bon, m fè manman m fè kòlè. Istwa mezanmi. Oh. Pou jan m w ap pale avèk manman m Ou pa touye lè vin ma touye. Non. Pou jan m w ap pale avèk manman m kòmsi se matlòt ou li a. Ou gen konnen ou ka vin tiye manman m nan kay la. E sèl li gen, ou p ap gen sa non. Pa janm sezi konsa mwen menm. Epi lè fò gon jan pou reponn, fò desann. Fò konnen timoun nou ye, granmoun nou ye. Fò konnen li menm ki A jiska Z nan nou menm avè nou nan kay la. Oh oh. Bon, papa nou pa la, e li menm ki tout nou. Jan w ap pale avèk manman m nan fò w konprann. Mwen m se m pa janm sezi konsa mwen menm. Paske w wè m mete m pa vle ba w kou a, fò w konprann. Kòman pou te ban m kou a tou? E pa gran sè w li ye? Li pa ka ba w kou sa ye pou ou? E pa gran sè w li ye? Li fè l ban m kou. Sa di m nan Taïcha? Non, m p ap ka sitire w anndan la non. Si se pou jan m wè w ap ye a m p ap ka sitire w. Pase si w pa ka respekte pi gran sè w anndan, w pa ka respekte m, kisa w ap fè? De granmoun pa konn rete nan yon sèl kay. M p ap ka sitire w vre non. Pa konn rete nan yon sèl kay. M p ap ka sitire w anndan la. Enben, si gen pou soti la, e ou k pou soti. Mwen pou soti? Talè w ap wè. Wè kote mwen k ap soti. Talè w ap wè. Men ni. Men sa k te rete, men Taïcha met manman m deyò nan kay la. Men ni. Bon. Taïcha sa manman. Chak jou m ap di w men sa Taïcha fè, men sa Taïcha fè, ou pa t janm kwè. Aprè w wè jodi a. Se mwen pou soti anndan kay la, men m ap montre w. Mwen pou soti, m ap montre w mwen k ap soti. Men, se mwen k ap bay pwoblèm wi. Se pou mwen pou soti, men m mete l la pa pou. Mwen pou soti pou m ba w kay la, men met malèt ou la pou ou mete w deyò mwen. Mete w deyò. Men met malèt la pou ou. Men mete l la pou ou, mete w deyò. Si w gen dwa kanpe pou m pa ka manman w, ou pa respekte ni manman, ni mwen anndan, ni gran sè w, ou fè m konnen w di m se mwen ki pou mete, ki pou mete m deyò nan kay la, men met malèt ou la deyò a la pou ou. Fè m wè w, fè m wè w kounya la. Kote l prale la kounya la? Li menm ki konnen kote l prale. Paske de granmoun pa konn rete nan yon sèl kay. Li menm ki konnen kote l prale. Paske l konn kote pou l ale. Si l pa t konn kote l ta prale, li pa ta janm di m se mwen pou mete m deyò. Gade m. Mwen m grangou la depi maten madam nan ap fè yon manje la gade kilè l ye m al gade ki manje lap fè la. Oh ki manje sa depi maten la manman ki mòd manje ou bay fè men manje sa non mwen ou konnen m pa manje manje sa manman epi e manje sa ou bay dam depi maten dam nan ap fè yon manje ah dam sa twò lon manman. Anben ki manje l fè la ou konnen tout bagay yo anndan ki manje l fè la. Manje sa m pa renmen manje sa l fè mwen m pap manje manje sa mwen menm. Kòman w di w pa renmen manje a bon e li menm ki konn abitye fè manje deja. E li kap sèvi men manje sa l fè jodi a m pa renmen l Bon e li menm ki konn abitye fè manje li fè bon manje. Bon yon bon ti bagay lap fè la. M pa di pa fè bon manje manman men mwen m pa renmen manje sa m pap manje l. Non ou konnen chak jou nou pa ka ap manje yon sèl kalite manje fò n chanje manje. Manje sa w konnen m pa renmen. Mezanmi nou tout kòmanse ap banm pwoblèm nan kay isi a la. Men Taïna sòti la li di m konsa, Taïcha di m se mwen k pou sòti pou m bay kay la. Men Taïna menm fè m fache. Men lòt la di m se mwen k pou sòti. Dam nan pa reponn paske e manje sa l te vle fè jodi a e manje a nan san l pa reponn. Mwen m pa wè l fè li fè yon bon manje jodi a. E pa chak jou pou n ap manje yon sèl kalite manje. Fò n chanje tou. Dja manmi dja, Men ou menm nou fò n chanje tou non. Dja, dja manmi. Nou kòmanse fè m fache isi a la. E w ap kanpe la toujou menm? Ou menm met malèt ou yo deyò ba ou kanpe la toujou, sa w fè toujou? Menm met malèt la deyò pou li, pou l ale, li fè m konnen li di e mwen k pou sòti. Deyò, deyò, ban m kay la, menm malèt ou yo gentan ap tann ou nan wout la, deyò madanm. Kòm ou te di e mwen k pou kite kay la pou ou, mwen m pap ka kite kay la pou ou, kay sa e mwen k pele, mwen k granmoun. M pa gen pitit k ap vin bat mwen deyò. Nou ban m pwoblèm anndan kay sa. Nou ban m pwoblèm twòp, nou ban m pwoblèm. Tout bagay sou sa yo, Taïcha, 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 Taïcha. Sa Taïcha sa ye la menm, oh oh. Kite kay nou an ba nou. Ah ah! Manman! Wi! Men manman, men Taïcha ap tiye manman mezanmi! Wi! Manman! Men mwen ti Manman! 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 Wi! Men mwen Taïcha ap tiye manman! Manman! Wi! Wi! Manman! Revini non manman! Wi manman! Manman! Manman revini non manman! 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 Wi Bondye! Sa m pral fè nan ka sa? Manman! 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 Manman leve non! Mezanmi! Taïcha ap tiye manman nan kay la. M pa gen papa! Mezanmi o! Taïcha ap fin tiye manman nan kay la. Mezanmi m pa gen papa! Sa manman m genyen? Mezanmi o! Mete l deyò. M ap mete l deyò. Mezanmi o! M pa bezwen pitit sa ankò. Taïna, Taïna, Taïcha vin avè l. Woy! Pou m fè yon pitit, pou l rale zam sou mwen. Woy! Woy mezanmi. Se mwen k leve yo, mwen k manman yo, mwen k papa yo. Mwen k ba yo edikasyon kounya gade sa m jwenn. Gade sa m jwenn kounya. Ou kwè pi devan w ap fè m sa tou Taïna? Ou kwè w ap fè m sa tou? Woy! Mezanmi. Ann al fè ti kouche manman, ann. Nou pa tande ti manzè menm non menn, fanm ki te ba nou ranpli misyon pou li a menn. Fò w ba manzè yon bri. Fò w rele manzè vre wi menn, paske depi lòt jou nou pa tande mizik manzè menn. Fò w rele l menn pou konn sa k ap fèt menn. Ay nou kòmanse pa sou anyen sou baz la non, nan baz la non menn. Fò w ba manzè yon kòl menn, ay nou bezwen lajan menn, nou bezwen kòb menn. Konn jan m fonksyone man. Ay di m plis renmen tankou lè kliyan an di l ap rele m. Sa vle di ou konprann men, ay di pou m pa demoute moun nan m twò prese. Ah ya, m konprann sa w di a. Men ba manzè yon bri, ou konnen nou pa sou anyen nan baz la. Yo pran Taïna sa pou yon ti rèn anndan kay sa. Tout bagay Taïna, tout bagay Taïna. Mwen menm pa, sa vle di gen yon kout pitit m ye m pa pitit. M tou gen pwoblèm. Kiyès k ap rele m? Oh oh. M tou gen pwoblèm moun sa yo ap rele. Alo. Alo. Wi, sa k genyen menm? M anfòm wi, ou menm? Depi lòt jou a, ou di w ap rele m nan, ou pa janm rele m, ou pa janm di m anyen. Di m sa k genyen non. Genlè pa sou sèvis la ankò. Wi, m te di nou m ap vini, men fò nou tann mwen tou. M gon ti pwoblèm pou le moman la. Si w pa sou sa ankò, ou di mwen. M gon ti pwoblèm pou le moman. M ap rive kote nou. A kilè? E vre? Bon, ok. Bon, ok, m ap rive sou ou kounya. M a tout baz la la nèt. Tout nèg atè a la nèt avè m la nèt. An, n ap rive sou mwen? An, ebyen, ok, dakò, m ap tann nou. Bon, ok, m ap rive sou ou. M ap rive sou ou kounya. Yeah. Tout jwè yo la nèt. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Sa k tonbe, sa manzè di w menm? Manzè di pou m rive sou li kounya la. Enben sa n ap fè menm, depi bagay yo cho la menm, n ap met may, n ap rive sou manzè, ou konn sa m di w la. Prèk prèk. Manzè di m ki bò l ye, fò n rive sou li, mete w sou men w, mete w sou men w. Wè jodi a la, misyon an pral akonpli. Alèz. M tou plen pwoblèm mwen la, nan moman sa la m pa gen pèsòn ki pou ede m, an mete m deyò pou ti rèn li an, ban m rele Jenny. Pwoblèm yo vin ogmante pou mwen la. No one agreed on the hurt, no, I could see. And the conversation kept us. Alo? Sa k pase menm baz? Kote w ye la menm? M bezwen w baz. Sa w fè la? Kisa w fè la? Rive kote m, kote nou konn kwaze, men pi ba. Lè w vini m a di w baz, vini. Dakò. Mesye o, jan m wè Taïcha rele m nan la, piga, piga e bay yo non, manman l konnen. Antoulèka, jan m wè solèy la cho la, ban m fè yon rive kote l, kòm li di m m al kote l. No one agreed on the hurt, no, I could see. And the conversation kept us wanting more. Cast out to sea, singing from the balcony. There was nothing to protect us from the storm. When it all came falling down to the Oh. Hey, sa k gen la menm? Genlè w pral pati m pou ou pa t menm di m sa menm. Bon, m pa panse w menm. Non, m konnen nou menm Ayisyen lè n ap pati n pa di nou. Nou toujou ap ranse. E yo rele w. Sa konn pase la menm? Sa k gen menm? Ban m zen. Ou konnen ti rèn ki lakay la, sa m tande yo di ki rele Taïna a. Ou konnen manman Meli sèlman l tolere. Li pa tolere m menm, fò ta di mwen se yon kout pitit li ye m pa anyen. Kòman l pa, oh, bon e manman w li ye w ap di. Kite m di w pitit, li pa tolere m menm, sèl li menm li vin, li vin, li renmen Taïcha plis ke mwen. Tout bagay li Taïcha, tout bagay li Taïcha, mwen menm non. Mwen m vin moutre w mwen m pa nan rans, m vin fache. Maten an la li fè yon derespektan avè m, mwen m sezi. Mwen fin rale zam nan m sezi. Paske m pa t sipoze rale l nan, aprè sa m pa konn ki reyaksyon k pase lakay ankò, men l mete m deyò kanmenm. Ah, sa vle di manman w k mete w deyò la? Wi, l mete m deyò, l lage m nan lari a. Kounye a la, m gen plan pou yo wi kounye a la. Men sa w ap fè menm pitit nan ka sa? An men e ou m gen, e ou k pral di m sa w ap fè la. Bon, ou konnen e pou kò m m ap viv lakay la, m pa gen pwoblèm non madanm, ann ale. Anben ok, ann ale. N ap tou al lakay la. Bon plan, epi. Zanmi m ou ye m pa ka kite w nan lari. Mesye pa gen te di ap rive kote m genlè mwen k ap rive sou yo. Nou pral lakay la, n ap depoze malèt la. Epi lè nou depoze malèt la, nou tou ale. Ann ale pitit. Ann ale. Yo te di ap rive kote m oblije al kote yo. Se pa ou menm l ap fè m pran lari an la, m pa t ap pran lari an. Yo te di m yo chanje kote a paske kote yo te ye a bò yon vale epi yo di m yon lòt kote. gen mesye, m te gentan di n ap rive sou Media, nou pa rive sou Media, sa n ap fè menm, se sa n ap fè nou. N ap tann manzè rive sou nou, men sa. Se yon bagay konsa pou l ta va, men manzè t ap rive sou nou. M te gentan di n ap rive sou li, fò n ta fè tout sa ki gen pou rive sou li, ou konnen tout sa m di w lan. Ou di yon bon bagay vre, men mwen manzè, si manzè rive sou nou, m t ap pi bon sou li. Sa w di menm? Yeah, men n ap tann manzè rive sou nou. Telefòn nan ap sone, manzè ki Manzè ap rele, wi. Pran apèl la. Non, lè w rakwoche, pran apèl la. Alo. Wi. An, w ap rive sou mwen? Bon, ok, m ap tann ou, m ap tann ou. M ap tann ou nan baz la. M ak tout sòlda yo la nèt. Byen branche. Bon, ok, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm. Yeah, men sa m t ap di gen menm. Wa gen nou rive nan baz la frèt konsa, gen. A solèy la k cho mezanmi. Tèt chaje. Solèy la pa nan rans la non. Ak gen menm, men bòs la la, e pa la bòs la la. Bòs la. Èske nou prè pou travay mwen an? M te gentan pale avè w depi lòt jou deja. Men sa ka rive nou potko prè, m te di m ap rele nou pou m te pale ansanm avè nou. Pou le moman la m gen yon ti pwoblèm. Men m vin mande nou èske nou prè? Ou gen tout bagay yo nan men w yo wi. Kòman tout bagay nan men m? Se pa mwen ki pral fè l, se nou ki pral fè l. E ou ki te di w t ap rele m? Bon, men se li menm ki t ap di nou sa pou nou fè la a wi. Ebyen, m ap pot lajan pou nou demen. M ap pote mwatye. Mwen pa, nou pa bezwen bat manzè. Men n ap kidnape l. Lè l nan men nou, n ap fè m konnen. E pa bliye, sa nou te mande w la, foto a, si w tou mache avè l la. M gen foto a e sou telefòn m ap voye l pa WhatsApp ba nou. Ah ya, si w gen l sou telefòn ou tou voye l pa WhatsApp, wè sa m di w la. M ap pote kòb la demen si Bondye vle pou nou. Avèk kisa nou bezwen ankò apre lajan an? Lajan epi foto. M ap voye foto a pou nou. Ah nou deja gen sa k lesansyèl la, nou deja gen l deja. Nou plen manch. On lòt bagay ankò, kòman nou ka fè m jwenn youn nan sa k nan men nou an? Li fasil non cheri. Li pa fasil men fò nou ban mwen l kanmenm. Sa pa fasil ditou cheri. Se pa yon bagay k ap fèt wi cheri. Kwè m di w, kèlkeswa sèvis ou bezwen nan men nou w ap jwenn li. Wè si se pou tiye, tiye. Si se pou kidnape, kidnape. Bon w te mèt vle manzè pa bout. Men m konnen mwen menm fò m pwoteje tèt mwen tou. Gon reyalite k genyen, pandansetan nou fin fè sa pou ou. Bon, ou gen dwa tou ansanm avèk nou. Ban m di w. Ou wè pou le moman la, ou wè lè m ap vin nan, ou wè lè m ap vin nan, m oblije ap pase yon jan tankou pou moun pa wè m. Paske vi m an danje. E m gen dèyè m tou, m gen dèyè m, m pa konn kiyès k ap swiv mwen lè m k al yon kote. M gen dèyè m. Fò nou ban m zam nan pou m pwoteje tèt mwen. Li p ap fasil. Li p ap fasil. Sa nou bezwen, kèlkeswa sa nou bezwen an, di m li m ap ba nou l pou nou ka fè l. E gon reyalite ki genyen. Sa vle di nou poko byen rekonèt ou wè sa m di w lan, se lè ke nou wè ki fason w ye, epi n ap ka jere w zam nan, ou konprann? E men nou ka fin jere w zam nan konsa epi w trèt nou, wè sa m di w lan, li p ap konsa. Ou wè, si m trèt nou. Ok, se nou k ap ban m zam, se nou k ap fè tout bagay pou mwen. Nou panse si m denonse nou, nou p ap denonse m tou? M konprann sa w di a. Imajine m fè, e nou menm m bay fè tout travay m, kòm m pa tranpe men m nan san. Men fò pa bliye, poko gen travay ki fèt. Tout bagay yon pwosesis men pa bliye se nou menm ki gen dwa kenbe zam. Ok, ok, ann pale bagay serye. M ap pote kòb la demen si Dye vle ba nou. Kilè emisyon nou ap fèt? Imedyatman ou kòman ou pote kòb la epi n ap tou mete granmoun. M bezwen sa pli vit ke posib. Tande, w ap bay kòb la pou 1, epi pou 2. Non, M ap ba nou kòb la. Si m ba nou kòb la jodi a, fòk oubyen nan demen m ta sipoze tande men manzè nan men m wi e sa m ta sipoze. N ap rele w cheri, nou gen nimewo deja la. Wè travay ou, travay ou ap soti trè byen. Se pa yon sèl misyon, ou konnen, se pa yon sèl misyon m gen pou nou. Nou gen plizyè misyon. Premyeman, se sa m ap fè nou kidnape l. Dezyèmman, m pa konn si n ap bezwen ase tou. Pase manzè fè m twòp, m ap fè yo fè kadejak sou li. Oh cheri, pou m di w, wè, wè, an palan, wè, an palan de misyon. Manzè anmègde m twòp. Kòm mwen m konnen yon ti fi fidèl li ye la djaz se se. Tout bagay se li menm, tout bagay se li menm m ap fè l. Gade chè. M panse si w te vin fè yo kidnape l deja. Y a kidnape l, epi y ap fè kadejak sou li ankò. Wè pou tiye a, mwen m son tiyè. Menm mouch pase devan m tiye l. Wè pou kadejak la, m gen 2 ti mesye sa yo la, gade. Kadejak for life. Gade, y ap ba w bon sèvis. Fò m gade si se ti m bon tou wi. E, an palan de sa, bon m di w, an palan de misyon an, wè nou menm, ou mèt konsidere nou kòm yon misyon, kòm yon legliz katolik. Nou chaje misyon, cheri. Sa m di w la, e pa sèl ou k ba nou fè misyon. A di nou akonpli plizyè misyon deja. A di, e sa n ap akonpli sèlman, fè misyon, sa m di w la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Men misyon sa w di nou an premye a, fò nou fè l pli vit ke posib. Alèz. Men ou, manzè pa malad an palan pou n fè kadejak sou li a? Manzè pa gen anyen. Alèz. Men èske l gen bon chat, chat ki gwo a? Wè, m pa ka konnen tout bagay sa yo, men sa w di m fè a. Men bon bondaj. Alèz. On bougadi li ye. Epi l bat chat wi bòs la. Sa va konsa li ye. Alèz. N ap fè l on fwa. Ye bòs la, sa n ap fè, n ap voye manzè ale menm. M konnen lè fini baz nou ye tou, m panse fò nou ta gon kote ki pi bagay tankou pou moun pa wè n lè fini pou mwen. M wè vizaj nou klè. M pa wè anyen ki pou pwouve m lè nou pral kidnape fi a e demwazèl la èske y ap wè ki moun ki kidnape l la. Gade cheri, nou gen tout bagay sa yo la nèt. Wi ok, ebyen m lage pye m wi. Ebyen dakò. M ale. Pa bliye bon m di w yon bagay. Wè, gen de misyon n al fè nou abiye nou an pastè. Konprann nou gen tout bagay yo nèt. Ebyen ok. Nou mèt lage. Demen se M lage pye m la. Yo, nou gen jwèt nan men nou la. Se konsa l ye mesye. Yo, wè sa m pi renmen nan misyon an, kadejak la. Sa nou tou fè l on fra. Alèz. Shit man, nan ka sa la man, m santi bagay la banm anpil pwoblèm bay ti demon sa banm anpil pwoblèm m pa wè sa m fè nan ka sa non man. Shit man, apa e manzè banm yon sèl kalòt man. Bon m pa ka konprann sa k ap pase manzè man, m avè gran sè manzè, manzè pa wè lòt moun pou l pran, se mwen menm pou l pran. E m pa ka chwazi fè sa nan ka sa m pa wè sa m fè nan ka sa. Bon nan ka sa pa gen le chwa non man. M ap reziye m, pa gen le chwa nan sa. M ap reziye m a tout sa k vini. Ou pa fout konn tande lanmoun di l pa renmen w? A mwen nan pa ta geze m toujou. Oh, ou menm ankò? Enben lage zye m non. Oh. Lage zye m. Cheri. Kanpe w. Kisa k fè sa cheri? Ah, m pa konprann. Kòman m te dwe di ou menm ankò a? Ou gen yon lòt fanm? Non, m pa gen lòt fanm cheri. M tande ou menm ankò, a vle di la, pou valè imilyasyon m ap ba ou, ap ban mwen pou ou, pou tout sakrifis mwen fè pou ou, m ap sove kite kay mwen vin kwaze avè w nan lari, epi m tande w ap di ou menm ankò, ou gen yon lòt fanm? Non, m pa gen lòt fanm cheri. Ou konnen m pa fè nenpòt bagay sou ou cheri. M pa gen lòt fanm. Kòman ou pa gen lòt fanm? Ou mwen menm tande w di ou menm ankò, te fè w fout di l ou pa renmen l. Non, non cheri, sa w panse a e pa sa bebe. Kòman sa m panse a e pa sa? E pa sa bebe. Poukisa w fè bri konsa bebe? Kòman pou m pa fè bri a? Pou sa mwen m ap di m pou ou, mwen m ap di m se vakabon w ye, m pa gen dwa wè w pou m renmen w, epi m ap di mwen mwen renmen w, mwen vle w, epi se konsa w se konsa w fè. A cheri, sa w panse a e pa sa bebe. Kòman sa m panse a e pa sa? Wi gon bagay, ou gon lòt fanm, non ou gon lòt fanm. A bebe, franchman bebe, m pa. Franchman kisa? Depi devan m nan Jezi Kris mwen ye, w ap vin w ap vin met ajenou devan m nan. Kisa k bay sa bebe? An, a vle di ou gon fanm ki pe menm jan ansanm avè m? M pa gen fanm cheri, m pa gen fanm. Kòman ou pa gen fanm nan? Bon ou manyen l ou di oh li menm ankò epi ou gon fanm ki mwen ki menm jan ansanm avè m. M pa gen fanm bebe cheri. M pa t janm panse sa pou ou non, m pa t panse sa pou ou. Bebe. Pale m de Swa m gen yon ap kriye m. An ou gon lòt fanm la, kounya sa m pral di manman m gentan pale manman m de ou menm di manman m se yon bon moun ou ye mwen renmen w epi e konsa e konsa w ye. M pa gen lòt fanm vre non cheri. Manman m te pale m, nou menm jèn gason. Nou menm jèn gason, m pa t janm panse sou ta fè m sa non. Non, m pa fè anyen. Ou pa fè m anyen. Bon, m tande w chita, m bouche je w, mwen menm ki gentan kontan mwen wè w la, ou gentan di konsa, oh li menm ankò, a vle di ou gon fanm, ou t ap pale ansanm avè l, ou t ap bay pawòl ki pe menm jan avè l, ou pa t panse se mwen menm. Se konprann mwen cheri, m pa gen lòt fanm, men se konprann mwen. M pa gen lòt fanm. Nan kisa m pral konprann ou la ankò? Nan kisa m pral konprann? Nan kisa w vle pou m konprann ou ankò? Nan kisa w vle pou m konprann ou? Nan kisa w vle ou gen nan fanm nan paske ou di ou pa ou pa fout di w pa renmen w, ou menm ankò, ou tande, tande sa w di a wi, ou menm ankò, ki li menm ankò, kiyès fanm sa ki nan Ou gen kè ou konnen m ka konpo cheri? Oh, bon, m pa konnen, m pa nan panse w, m pa nan kè w. M pap konpo. Epi jan m ap di manman m mwen renmen w sa m vle ansanm avè w, e sa w fè? Fè kò sou mwen. Kèt man, gad sa k manzè fè m mesye. Shit man. M pap pran chita anka konsa e konsa. Shit man. Bagay sa fè m rive la man. Pa lòt moun ki te nan bay sa menm. E ti sè manzè ak mwen te nan bay sa menm. Gad kot mennaj mwen vin kenbe m la menn avè yon diskou bagay. Manzè tande l di m pa renmen l, li kole l la nan deng mwen menn. Shit man. Bonswa. Bonswa, k ap fèt? W ap bay mwen. Oh, a lè sa ou ta avè manman w lè sa w nan lari, sa k pase w menm? Kot manman w? Mwen pa gen mwen depi m piti m te leve m te nan men tonton yo di mwen te nan lari. Oh, non, se vi lari yo fè. Shit, man, epi m pa tèlman gen moun non, men m tcheke m wè si m gen ti bagay m ba ou. Men, men, kenbe sa men, piti. Ok, mèsi. Degaje w nan lari a, men. Respè, yon lòt fwa ankò, men. M ap pale avè w. Yeah. Shit, man, gade yon bèl timoun konsa menm. Li pa gen manman, li pa gen papa, men. Lavi sa, e konsa, men. Li ka nan plas li tou, yeah. An e sa misye fè m, e sa l fè pou mwen m ap sakrifye pou l fè sakrifis pou li. M ap pale manman m de li men manman m pa menm vle asepte menm jounen jodi a sa l fè m l ap panse avèk lòt fanm epi mwen menm m ap sakrifye vi m pou li e sa l fè m. A vle di li gen yon fanm l ap pale ansanm avè l ki penyen menm jan ansanm avè m men jounen jodi a m kwaze avè l l ap di w ak yon. Oh, Ayou. Madanm. Sa k gen la mezanmi? Depi avan m pa wè w, sa k pase yo? M la, m poze. E ou menm? M rele, mwen eseye rele w m pa ka jwenn ou. Telefòn nan. Telefòn nan ap bay pwoblèm toujou. Oh, tout on telefòn, on telefòn. Pou sa pa achte youn? E sa m ap fè? M ap achte yon lòt. Chak lè w achte yon lòt, ou pa janm achte. Mwen menm lè m gen bezwen, mwen toutan nan lari, tout ap kwaze ansanm avè w. Ou konnen m gen twòp bagay pou m regle. Ou konnen, peye kay, tout bagay sa yo. Tèt chaje. Ou menm sèlman ki lakay ou? Wi, mwen pou kò m. Pou kont ou? Wi, pou kò m m ap viv. Ou pa fè ti menaj? Non, m pa nan bagay sa. Kounye a nèg yo e matlo y ap bay deyò a, m pa ladan l. Kòm si te konnen, menm avèk youn nan pitit chòt pa ta fè bay pwoblèm. Ou di pwoblèm, pwoblèm. M pa nan bagay sa. Pwoblèm, pwoblèm y ap bay moun. Anben, sa n ap fè? Nou pral fè yon ti mache, nou fè yon ti kote nou chita. Sa li menm menm, e rèn li ye, sa l gen l bay pwoblèm konsa. Pitit Aïcha sa, pitit se yon pitit manman m, nou de sèl manman m genyen. Jodi a l manke tiye manman m nan kay la. M te wè sa. Manman m fè tansyon, manman m fè sik, manke tiye madanm. Li rale zam sou manman m. Talè, an pasan ban m di w, kilè sa ou wè yon mesye ki gen zam nan men l. Men l pa wè m non, pa gen yo youn non ki wè m. Tou senpleman, m mete aksyonè m deyò pou yo pa wè m, m kache yon kote, m ap gade yo. Sa w di m la? Wi, e paske m pa t gen telefòn, m fè m te rele w pou m te di w sa. Jodi a la Taïcha rale zam sou manman m wi. Pitit m chita, pitit m ap esplike w afè, m ap esplike w afè Taïcha sa, wè sa m ap esplike w afè mennaj mwen pitit. Kisa? Taïcha sa e zen, Taïcha manke tiye manman m, manman m mete l deyò. Depi Taïcha rale zam sou manman w, Taïcha pa gen anyen l p ap fè. Manke tiye manman m jodi a pitit. Taïcha pa gen anyen l p ap fè menm non. Wè m pa kache di w. Taïcha sa pitit sou Taïcha pwoblèm. Jodi a menm Taïcha rale zam sou manman m jodi a. Kisa? Manman m te nan lari, manman m antre. Nan li antre, pase pa. Lè li antre nan frizè a, li ouvè frizè, li bwè dlo pou bwè, li pa salye manman m. Taïcha gade manman m nan kay la kòmsi se matant li. Oh oh. Genlè se paske papa m ki pa la. Men mwen menm m pa ka pale a Taïcha. M pale a Taïcha, Taïcha se vrèman twò pa mwen menm. Ou pa konn depi yo di konsa, e, e, Pitit fi se manman a papa k leve sa. Genlè paske pa gon gason nan kay la ki fè yo rayi l. Bon, m pa konnen manman m pa vle pran lòt nèg, manman m di pa vle pran. Taïcha, m di manman m, li rale sa, m di manman m, manman m tonbe, ou konn manman m fè tansyon, manman m tonbe, manman m manke mouri. Depi w al rale zam sou manman w li pa gen anyen l pap fè ankò. Manman m manke mouri nan Bon, si l jwenn pou l touye w menm l ap touye w. L ap touye w. Veye zon ansanm avè l. Wè ni lè w ap pran lari, veye w ansanm avè l paske w pa konn ki kote w ap kwaze ansanm avè l pou l fè yon move zak sou ou. Bon, poukisa l ap fè sa? Bon, sa m gen ansanm avè l, m pa konnen m gen avèk Taïcha mwen menm. Taïcha! Rale kouto sou mennaj ou a deja wi, ou pa konn bagay sa? Li rale kouto sou nèg ou a pou nèg ou a kite ansanm avè l, pou l pran l wi. Ou pa konn sa? E tout presyon sa yo ti gason an genyen ki fè l pè l chita yon kote pou kout li a. Bon kilè sa m pase m jwenn li chita pou kò l yon kote l ap kalkile? E sa? Pa veye zo ansanm avèk Taïcha sa. Ou genlè konn, wè lè w konn se yon moun li ye cheri. Ah, sa fè m ap pale ansanm avè l la konte, l ap di w m ap gentan konnen, m ap sesi, m ap sela. W ap gentan konn sa k ap pase isit. Mwen m te pale w. Taïcha, non, Taïcha twòp pou nou nan kay la. Taïcha twòp pou nou. W pa gentan sispèk depi lè Taïcha te kite w kanpe al t al rele manman w, li t al di manman w lan se yon bagay ki te dèyè l. Non, mwen e ti sè m li ye, li te ka pwoteje m pou nan lari, men m pa t janm panse Taïcha ta fè yon bagay konsa. Mwen m pa bezwen moun kontwole anyen mwen. M te gentan wè tout sa k ap pase cheri. M te gentan wè sa pou di fi sa. Kòm m te gen yon bagay m pral regle, m te tou kwaze ansanm avè w, nou te vin fè ti chita sa la pou nou te pale. M kontan wè w anpil wi sista. Hey! Ebyen, m prale. Sa w konnen, semèn nan p ap fini, m ap achte telefòn nan pou nou ka rete an kontak. Tande cheri? N a wè, n a pale. Ebyen dakò cheri. Aksyon sa Taïcha ap regle, e aksyon sa Taïcha ap regle, l ap bay. M pa t panse sa pou Taïcha non.